Che, ey, madanm, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Pa soufle. Piti, mare l, mare l, mare l, mare l, mare l, piti, mare l, mare l. Mare l, cheri, mare l. Nou t ap chèche w anlè, jodi a nou jwenn ou. Oh! Depi lòt jou n ap chèche w. Mafya ap chache w, ap mache w. Oh! Kanpe la, papa. Bòs la vin a minòt la, bòs. Minote l, minote l, minote l. Men ta fout gade sèvèl manzè wi men. Shit man. Mennen l, mennen l, mennen l nan baz la, mennen l nan baz la. Shit man. Fout pete tèt manzè wi men. Bòs la, m frape menm bòs. Oh, ou frape l menm. M pral kite w lakay la avè l wi piti. Non bòs la, depi w kite m lakay la avè l, m ap ba w sèvis. W ap jwenn fo dlo, w ap jwenn dlo. Pa gen pwoblèm piti, fò w vijilan. Non, m ap vivan bòs la. Banm travay la, yo ap mache bay levanjil la papa, shit men nan ki baz mwen menm, m ap piti gade. E Nou pap ka rete la non, nou pral nan baz nou, nap mennen lakay nou. Anben ok dakò bòs la. Bon nou pap ka rete la mache, fè isit piti, fè isit, fè isit, fè isit. Fè isit. Konnen pa kle bòs la, li mare fè nou fè. Bon nou mare jèn nan pou mache. Mache. Kite la, kite, kite la m ka esè vòl. Kite la. Kounye a m rive lakay mwen la. M al fon ti kouche m fon. Kòman w ye? Kòman w santi kò w? Ou anfòm kounya? Wi. Ok. M pa t la pitit. M te fon ti sòti. Kounya la m ap antre. Apre sa w te manje? Papa w poko vin la? Non. Chaje. Depi w tande nèg sa antre la, ou pa ka pale ansanm avè l, ou pa ka di l anyen, se bri l ap vin fè, bri. M pa konn sa pou m fè nan relasyon sa mwen menm. Antouka, m reziye m. M fon ti kouche, m repoze m. Angeline? Oh, kòman w ye menm? Di m non. M byen. Anfòm? Wi. Yon rale ti souf? Wi. Depi lè w achte byen an, m santi m byen. Ou santi w anfòm? Ok, kot manman w? Manman m pran ti souf deyò a. Ok, ok, ok. Apre sa, di m non kòman w ye menm. Li fè manje pou ou? Ok, dakò. Ou manje, wi? Wi. Men dakò, pa gen pwoblèm, m pral chanje rad sou mwen. Talè m ap vini, tande bebe? Dakò, m ap vini. Poko, e fi sa menm, m pa konprann ou, m pa konprann ou ditou. Depi maten, ou bebe m lòt jou li malad. M vin jwenn la, m jwenn se pil frechè w ki sou ou bagay sa yo, ou nan lari. Men kounya ou bebe tanbyen, tan w al chache yon bagay, gad koulè kay la, ou kite kay la konsa, w annik vini la, w kouche w telefòn nan men w. Sa w ap regle anndan kay sa menm, di m non. Bon mezanmi, kisa pou m fè nan kay sa k bon? Tout sa m fè pa janm bon. Kisa w fè la? Kisa w fè? Gade w kabann depi maten m leve m al travay, gade jan w kite w kabann tou gaye anndan la, tout rad sa yo gaye atè la. Hein? Di m non, di m non, kisa w deside menm? Ki pwoblèm ou gen? Hein? Kisa w Men w pa wè ki pwoblèm ou gen, m gen? Chak lè m vin la se yon boulvès. Gade jan w kite w kabann. Kòm ke mwen gen yon pawòl enpòtan pou m pale ansanm avè w, mwen sòt oblije m fòte chita la, men santi vrèman m santi m mare la, m kòmanse mare la konsa. Ban m di w, ou konnen nan jan ti sitiyasyon sa m ap viv la, Se yon sitiyasyon ke m vle kite paske nan jan sitiyasyon sa mwen avè w, m wè ke nou pa ka gen yon vi, m just Paske mwen avè w nou p ap ka kontinye nan vi sa. Nan ki sitiyasyon w ap viv? Nan jan ke mwen avè w chak jou depi m antre nan kay sa se yon pwoblèm. Tout sa m fè pa bon, m vire m pa bon, tout sa m fè se yon pwoblèm ye. Avèk ke jounen jodi a, m pa konnen kijan ke w ap chèche deside pou fè, kisa w ap chwazi fè, mwen avè w, nou p ap ka viv ansanm ankò paske m gen tout plan. Panse, tout sa w vle deside, n ap divòse. Se pou kenpòt sa nou genyen, m deside m pataje w ansanm avè w pou ke pou nou kapab divòse paske nan vi sa m p ap viv ansanm avè w. Kòman n ap divòse a? Men nou gon timoun ansanm, kòman sa n ap divòse a? Tanpri, fè respè w. Ou pa bezwen, ou mèt pale, pale pa touche m. Ok? Pa touche m. Paske m bezwen pou nou kapab. Sa m bezwen pou m fè la e divòse paske nan moman sa m pa vi sa vrèman pote m chalè anpil. M p ap divòse non se pa sa. Ou p ap divòse? Men ok kòm. Men nou ok imajine nou gon e manman avèk papa k leve pitit. Papa avèk pitit men ou pa janm panse sa non. Si w te panse sa tankou jan m wè w ap reyaji la gade lè m sot travay m pa janm jwenn anyen nan kay la ou pa janm deside fè anyen tout jounen mete frechè telefòn kouche gade m vin la. Kisa m jwenn ou fè la? Kouche demen maten mwen menm m ap travay. E pa vre? Lòt jou yon bebe kouche, piti a kouche li malad. Lè m vini kisa m jwenn ou? Abiye w fre, telefòn nan men, ou souflann. E pa sa m wè? Men lè w vini, ou p ap salye m nan kay la. Ou pa konn sa m fè nan kay la, sa m pa fè, ou pa konn si gen madanm nan kay la. Men sa m pa renmen konn sa k ap pase. Ok. Non, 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 tanpri, tanpri, tande, tande, tande. Tande. Ou menm, m pa konprann. Di m non, paske ou di konsa ou p ap divòse. Ki desizyon? Ki desizyon sa ou bezwen fè? Poukisa nou oblije divòse? Hein? Imajine w nou gen yon timoun ansanm. Nou pase tout karyè nou E kounye a ou ap panse nou gen yon timoun ansanm, ou pa t janm panse a vi timoun nan? Tande, tande, tanpri, tanpri silvouplè, tanpri. Pa! Cheri m nan. Mwen pa manje. Se vre? Men mwen cheri m nan. Di mwen cheri m nan, pale ansanm avèk papa w, pale ansanm avèk papa w. Di mwen, pale ansanm avè m, mwen alèz ansanm avè m, dakò? Di mwen. Mwen pa manje. Di m nan, men mwen pale ansanm avè w. Poukisa ou menm avèk mwen pa ka viv ansanm? Poukisa w poze kesyon sa, pitit mwen? Nan chak jou yon diskisyon, diskisyon nan kay la. Nou pa ka menm viv nan kay la. Ou konnen ou gon pitit pou nou leve. Ok cheri m nan, m konprann ou, m konprann ou sa w di m nan. Mwen avè manmi w, m konnen m renmen w se vre. M renmen w anpil e m konnen w renmen manmi w anpil. M konnen w renmen m anpil tou. Men pwoblèm ki pase mwen avè manmi w, nou p ap kapab viv ansanm. Ou konprann? Paske manmi w, manmi w vrèman ap viv nan yon sitiyasyon ke m pa ka konprann li. Gade lòt jou, ou menm tou, panse w byen pou w wè. Tande m? Panse m, panse w byen pou w wè. Lòt jou gade w malad la, w kouche la, lè m vini, kisa l te fè pou ou? Anyen l pa fè pou ou, e pa vre? Li vin la, li kouche, li chita la, met rad sou li, nan telefòn tout lasent jounen, ap kale kò l nan kay la, e pa vre? Men, lè nan jan sitiyasyon sa bebe, m pa ka viv ansanm avè l nan sitiyasyon sa, dakò? Se pou sèt rezon sa. Tande? E poukisa w pa ka viv avè l? Poukisa w pa ka viv avè l? M esplike w deja, m esplike w sitiyasyon an deja ki fè m pa ka viv ansanm avè l la. Paske, nan sitiyasyon sa, jan l ye a, se ke se de separe pou nou de separe. Men m ap toujou la pou ou, m ap toujou renmen w, m ap ba w tout sa w bezwen. Dakò? Menm si w pa ta viv ansanm avè m, m ap toujou la pou ou. Tout sa w bezwen m ap kapab ba w. Dakò pitit fi m nan? Wi. Ok, cheri m nan. Ou konnen m pral soti, m pral travay, m pral kite kòb nan men w. Si w bezwen bagay pou w ka achte, tande. Paske m wè manman w degaje w, fè manje, tande, pou manje. Paske m konnen w ka fè manje, pou w kapab fè manje, achte bagay pou w kapab manje, dakò? Ok, men sa lè w pral lekòl la pou w ka achte bagay pou manje tande, dakò? Pou w ka gen nan men w, dakò? Mèsi. Dakò cheri. M ap vini tande? M ap vini tande? Ok cheri. Kòb sa ou pa konn ban m nan, m pral pran ladan l pou m fè, pou m pran ladan l pou m fè manje, pou m manje, m pral sere rès la pou lè manman m pa la, pou lè papa m pa la, pou m ka sèvi avè l pou lè m pral lekòl. Sesi sela wa pran pòz wa, sesi pran pòz levanjil ou la, m pa konn kisa wap pran la mwen menm. Sesi wap vin, bòs la nan mwen map kòmanse maltrete la wi bòs la. Depi lè di nou chita nap bat mwen la menm dlo nou pa janm banm poum bwè non. Yo konnen, ou konnen nou pral tiyel, nou poko ap tiyel e nap kitel la. M gen pou m sòti, m pral kite w la ansanm avè l. Fò w vijilan wi. Non monchè, bòs la, ou p ap gen pwoblèm. Se nan travay la, fò w vijilan nan travay la, ou konn sa m ap di w la. Ou p ap gen pwoblèm bòs la. Si m kite w avè l la, ou konnen m gon misyon pou m al akonpli e m gen yon ti dam la ki te di m konsa pou m kapab fè yon misyon pou li, m pral sòti la. Pral pran la, m ap kite w la avè l, lè m vini m pa konn kilè n ap tiye l, ou konprann? Monchè, mwen m ap boule. Sa pran pòz levanjil, si se levanjil la la kounya, di non, di non. Ban m levanjil la la kounya, ban m levanjil la la kounya, m tande w ap fè sesi, w ap fè sela, m tande w monte ba Bondye, w ap vin fè sesi, wè n ap fimen, w ap vin pran pòz bagay. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Ap fè sesi, ap fè sela ba, ap fè sesi, ap fè sela ba la. Sa fè nan bòs la, n ap tiye l la yon fwa bòs la. Kisa w di bòs la? Non, non, atansyon, pase m pran wi bòs la. Non, bòs la, non, non, bòs la, non, non, m ap tiye bòs la. Non, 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 non. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Depi w pa fèmen bouch ou la, m ap tou touye w yon fwa. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Ou pa gen nimewo ou konnen lakay ou menm? Non, m pa konnen. Ou pa chèche yon nimewo? Non. Ben, m t ap ba w chans, enben lanmò, w ap blije pran lanmò, m t ap eseye rele yon moun lakay ou la, m te mande yon nonm de kòb pou w te kapab, m te kapab libere w. Bon, si w pa konnen nimewo, m p ap ka fè anyen pou ou, se mò w ap. Prese, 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 prese bay nimewo a, prese a mò. Tiye, tiye manzè, tiye manzè, tiye manzè, tiye manzè, tiye manzè. Tiye manzè, tiye manzè. Ba mwen tiye. Li poko konprann sa k nan zòrèy li a, kite l la. Fè jan pou bay nimewo a, fè jan pou bay nimewo a. Prese, prese, prese. Prese, prese, prese. Ban m tire, ban m tire, ban m tire. Prese, prese. Bay nimewo a, bay nimewo a. Retire kò w, retire kò w pou sa pa vole sou piti. Pou l bay nimewo a. 32. 32. M ap make pou ou. 14. 14. M ap make pou ou. Ankò. Ba l rès la non, madanm. M ap pale avè w. Prese, madanm, prese, prese. 24. Ankò. Fini, fini, madanm. 12. 12. Anpi nou kòmanse w la. Nou kòmanse w la. Alo? Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Wi, se se si se la. Se sè w la, wi. Nou pran bò isit la, ki t ap tripote nou an, nou pran l bò isit la, e fò ta gen 100 000 dola pou nou ta va libere l pou ou. 100 000 dola. M pa anpil pale anpil pou m fè avè w non, madanm. Si w pa kapab, di m kote pou m fè mò a, m mete l pou ou. Eseye pale avè l, madanm. Pale avè l! Prese. Pa pale, pale avè l. Ou pa pale? Pale, madanm. Pale avè l. Pale. Pale, pale, pale. Sista. Tanpri sista, fè demach lajan pou mwen pou kapab lage m. Jan m wè la y ap tiye m wi, m ap mouri wi. Ah, ok, tonbe. E kot kòb la ap tonbe? Ya ou fin. Mafya pa gen pwoblèm, m ap kite w la, jere ba yo. Ou p ap gen pwoblèm, m ap. Depi kounye a m ap kòmanse maltrete la. Mwen p ap gen pwoblèm non, bòs la. Ou konnen jodi a, m gen m ba w kòb jodi a pou w mete koulè nan tèt ou. Ah, men pa gen pwoblèm, bòs la. Depi lòt jou la m pa sou koulè m la, m ap kòmanse mal. Ou ka vin jwenn mò la tou, bòs la. Non, m pa ba w fè mò. Men pa gen pwoblèm, bòs la. Depi kounye a m ap kòmanse maltrete la, bòs la. E ou menm, sa k pase w menm? Di m de pawòl levanjil la. Oh Jezi! Ou wè se sèl mwen menm avèk sè a ki te konn ap mache bay pawòl la. Men kounya men yo pran sè a yo kidnape l, li rele m li di m yo mande l konbyen kòb. Men m konnen Jezi se ou menm ki konn fè tout bagay. M konnen avèk lafwa sè a ap libere. M p ap pot oken lajan ale paske m konfye nan ou Senyè. Paske m konnen pa gen anyen ou pa ka fè. Lese m mache ak ou, byen kontan pou m fè sèvis ou. Di mwen tout sekrè ou genyen, ede m pa enkyè pou demen. Poutan cheri, pou jan m ye la m pa santi m anfòm menm menm non. M gon fyèv, m pa santi m kap vrèman domine. Konsa sa mache l ap mache. M sot wè vwazin nan la, yon grip ki enpeche l pale, depi l pale grip la pran l. Sa yon grip k ap mache a tout fyèv sa. Depi l pran li bò tèt fè mal. Akoz konnen m fè move san pafwa pou bay yo, m pa konn sa k fè sa, men M gen kèk pafwa m pa kontan. Sa ka rive, sa ka fè m malad la, m pa kontan. Non, wè la m pa dakò ansanm avè w. Sa fè m pa dakò ansanm avè w. Ou pa ka di m fè move tan. Si w te konnen w t ap fè move tan, ou pa t ap dakò a sa m te di w la. Nou te pase w kondisyon, ou sipoze rete nan kondisyon an. Kondisyon rete kondisyon. Men cheri, m ka konprann sa. Kondisyon ou te di m nan ou te fè m dakò a, jan w te di l la, e pa konsa m wè l. M panse ke ou t ap pale ansanm ak moun. Moun nan t ap vini, lè l vini pou w t ap chita la, ou pale ansanm ak li. Men anndan chanm, nou pa t di chanm te ladan l. Men non, sa e pa konsa paske moun nan pa frè m, li pa parenn mwen. Li pa frè m, li pa papa m l ap depanse. Sa w te vle m fè? Ou bezwen yo vanje m? Antouka, m santi m dakò, m ka konprann sa cheri, pou mwen se m te dakò kondisyon. Pafwa, m ap viv pou m avè w ta mennen yon pi bon vi avè m vrèman. Men kè m pa pèmèt sa, m pa banm se bagay sa k ap pase, sa frèt mwen. Se pa mwen, men sitiyasyon an vrèman di pou mwen, sa fè m pa ka. M pa gen sipò pou m kenbe sa. Mwen te gentan fin dakò fò reziye w paske ou te kòmanse pa t dakò menm si w pa t dakò m t ap rete men ou te dakò kounya nou bay kondisyon tout bagay fin pase nou gentan manje anpil kòb m ap reziye w ladan l. Antouka kanmenm fò nou jwenn yon solisyon ak bagay sa m pral rantre m pral chache kouran andedan an la. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Montre m ede m Kè moun ki sen avèk bon pawòl ou Senyè, gade m toutan nan bon chemen e kondwi mwen jiska lafen. Senyè, m konnen se ou menm ki konn fè tout mirak. Nan minit sa, Senyè, men kote ke nou vin devan w pou nou kapab mande w padon pou tout sa ke nou fè nan lavi nou ki pa bon. An menm tan, Senyè, m ap mande w padon pou sèvitè w kote ke li mare, li anchene Jezi, paske mwen m pa konn ki kote li ye a. Men m konnen se nan ou menm nou konfye, nan ou menm nou gen tout espwa nou, paske nou konnen lè ou di wi, pèsonn pa ka di non. Nan minit sa, Senyè, n ap mande w kèlke, mande w ou va al demare l kote li mare a, Senyè, paske ou wè se mache nou t ap mache bay lapawòl ou, yo pran l, yo mete men sou li pou yo kidnape l. Men nan minit sa, Senyè, m ap mande w pou w kapab kase kòd. M pa bezwen konn kèlkeseswa kote l ta ye a. Nan minit sa, Senyè, paske m konnen se ou menm ki konn fè tout mirak. Aprè ou menm pa gen ankò. Paske se sèl sou ou nou konte. Nou pa gen espwa sou yon lòt moun ankò. Nan minit sa menm, Senyè, m ap mande w ale fè yon mirak. Ale fè yon mirak nan minit sa, Senyè. Ale fè yon mèvèy pou fè mechan yo sezi, pou fè yo kapab temwanye grandè w. Byen petèt, Senyè, se pou yo kapab repanti ki fè ou fè yo kenbe la. Men nan minit sa, Senyè, nou konnen ou kapab fè tout bagay. Paske pa gen anyen ki enposib pou ou menm. Paske nou konnen, Senyè, lè ou pale, pèsonn pa ka di opoze. Men nan minit sa, Senyè, nou konnen ou konn fè tout mirak. N ap mande w, Senyè, ale deche. Nou konnen nou konte sou ou. Se ou menm ki konn fè tout bagay. Men nan minit sa, Senyè, nou priye w, nou pa priye w antanke moun ki bon. Men nou priye w dan le non presiye de Jezi ki viv o syèk dè syèk. Amèn. Jezi, ke volonte w fèt. Ale demare sè a kote l mare a. Paske m konnen se ou menm ki konn fè tout mirak. Sa banm pwoblèm wi paske m te mete l alèz, li te dakò kounya l ap di m konsa, o wi bagay la pa fè l byen, men l pa t sipoze asepte men bagay la kòmanse konplike nan men m pa konn sa pou m fè la. M pa konn sa pou m fè paske m te di l wi, li menm li te di m wi. Kounya la li te, kounya l ap plede pale, l ap fè yon bann literati, m pa konn literati kisa mwen menm. Bagay la vrèman konplike nan men m, m poko konn sa m pral fè la. E jan m pral kòmanse a la, a l p ap rete. Jan l kòmanse a la, li p ap fini. Li pral rete la plede nan pale anpil anpil nan zòrèy mwen la de bagay sa. Men an fèt konsa bagay la pa bon vre non. Li pa bon. Paske nan pwòp kay la, kay la e kay li ye, m pa t sipoze vini a moun nan nan kay la vre non. An jwèt konsa li pa bon. Malgre m prezante l pou kouzen m, men m pa t sipoze antre nan relasyon anndan kay la. Li gen rezon l, li gen rezon l pale konsa. Men devan m p ap janm demontre l gen rezon l paske sa m pral fè, bon m deja nan sa m nan zòn. M pa konn sa pou m fè ankò. Mesye, m pa konn kote m soti la, m pa konn kote m ap jwenn ti dam sa paske m pa rekonèt li, se foto l mwen genyen, m pa konn nan ki zòn li rete. M ap gade m wè si m jwenn kèk moun pou m kapab mande pou li. E ki bò, si yon moun jwenn yon moun ki rekonèt li pou m kapab mande pou li. Yo zanmi m. Nou la nou poze. Monchè m byen kontan m jwenn ou la wi, se nan wout mwen ye la. Mwen fon ti foye, m gon ti dam, m gen yon ti sè m gen k rete nan zòn nan. Epi yo di m se bò isit la li rete. M t ap mande yon ti esplikasyon, m pa konn si w ap kapab fè mwen silvouplè. M ap tande w. Ou pa bezwen sote non, mwen se pa yon move moun mwen ye. Yon frè levanjil mwen ye. Menm si ou wè m konsa, yon frè levanjil mwen ye. E men ni m pa konn si w rekonèt li e m t ap kapab koute, m pa konn si w rekonèt ti dam sa wi. M pèdi nan zòn nan e. M pa konn Rosie konsa non. E vre? Non, m pa konn moun konsa. M pa konn moun konsa. Depi otrejou m nan lari men m ap chache l e m pa jwenn nan lari m dòmi wi. Manti. Wi, konsa bagay yo ye. E sè ou di l ye? Men m wè l pa sanble avè w. Li pa sanble avè m men ou konnen. E pa tout moun ki sanble menm si nou fanmi nou pa sanble. Ok, ok, ok. Men m pa konèt yon moun konsa. M pa konèt yon moun konsa. E m pa konn wè yon moun konsa tanpri. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè m. E si w di m ou pa konèt li, e ban m mache pi devan, ban m moute pi anlè a la pou m wè si m rankontre kay la. M ap toujou mande moun. Ebyen ok, n ap rankontre. Ok, pa gen pwoblèm. La w rete menm? Pa gen. Mwen nan zòn nan m rete. Pa gen pwoblèm. Pa gen. Si m wè yon moun konsa ki gen sanblay menm jan w montre m foto a, e konsa m ka esplike l de ou menm. Kòman w rele? Mwen menm se Bòs Tizo wi. Bòs Tizo? Wi. W ap tande pa de non an wi. Pa gen bagay. Kèt mesye. Ki moun misye ap mande m la? E pa pou ti dam m rankontre otrefwa m ap pale ansanm avè l la. Kwè se pou ti dam sa misye mande m. Paske mwen foto l montre m nan se li menm menm. Mesye, jan m renmen, jan m renmen ti dam sa, e pa fanm m renmen anpil la. M pa kwè, m pa kwè sa. Misye ap di m e sè l, se yon bagay konsa non. Ou gen pou wè, ou gen pou wè mari l la osinon mennaj li. Jan m renmen fanm sa, e m ni m poko ka di misye m konèt li. Li te fè m byen jwe tou. M pa di l m konèt li. M byen jwe, m byen jwe. Se pa vre. Bon mezanmi, nèg la kòmanse pale la vre. An m konnen Naldo p ap rete pou l pa ret nan kay la. Lè Naldo fini, m ap di l an nou soti pito. Paske m p ap dakò pou l ret nan kay la, paske bagay la kòmanse danjere nan men m la. Men lè l vin la, m wè, m pral di l konsa, m gen yon ka ijan ann Ayiti. M bezwen 50 000 dola pou l ka ban mwen, pou m ka voye Ayiti, paske ka an ijan, ijan, ijan li ye. Fò m mande 50 000 dola, paske bagay la kòmanse konplike nan men m, fò l kòmanse vide anpil kòb sou mwen la, paske m pa konn kòman sa prale, fò m kòmanse rive pran anpil kòb nan men l. Lè l vin la, m ap wè sa m ap fè. Ah mesye, jodi a gen anpil labou mesye, gade eta tè mesye. Menm nan jou la fò m fè tout fason pou m kapab just ranje moto m. M pa ka kite moto m nan pann, chak ti bagay sa yo lè m ap leve yo fò m ta tou vire sou moto m pou m ta vire yo, m ap tou ouvri al. Jodi a nou pral fè yon ti sòti, m se pa gran choz men bezwen pou nou ka fè yon ti sòti jodi a tou. Mwen vle kote. Bon, moun sa m nan di a men Naldo vini vre wi. Chéri! Oh! Konnen pa gen moun la wi. Nan m te la, m pa t tande. Bon sa k ap fèt bebe? Mwen byen bon mwen. Anfòm? Oh, sa k pase w di mwen, sa k pase m pa konprann jodi a di mwen. M pa gen anyen non. M pa gen anyen. Ou fè m tris. Non, m pa gen anyen. Sa w panse si nou soti pito? Se vre? Bon, ou konnen, n ap pran ti sòti, dakò? Enben ok, m pral pran valiz mwen pou n soti. Enben dakò, pa gen pwoblèm, degaje. Sèlman si gen yon bagay, si gen yon bagay k ap travèse se pou di m paske se pa konsa. Timid ke w ye. Mwen byen, ou menm? Mwen pa pli mal ke sa tou. M fèk sou nou la, ou m ap mache tou dezole, m di konsa m pa. Menm mwen pandan m ap mache la tou, m tèlman ap panse, m di, Bondye te kapab fè m kontre ansanm avè w la sa yo. Kòman w ap viv menm? Ah, ou konnen nou la, antre de. Kòman mari w ye, pitit? Li anfòm, ti pitit la pa pi mal. Ok, m kwè w di l te malad, li fè mye kounye a? Li fè mye kounye a. Ok. Mezanmi, jou an jou m wè e pi bèl w ap pi bèl. Ki bò sa? Tèt chaje, tèt chaje. Madan depi ou pa rele m pou mande m kòman m ye. Bon, ou konnen sa vle di sinyal la te vin oblije ap bay pwoblèm, telefòn nan te vin bay, epi m te jis poze, jiskisi bò kote m nan sinyal la pa tèlman. E sa fè m rele w m pa ka jwenn ou, m t ap eseye rele w. E sa l ye, sa l ye. Di m sa k ap fèt menm nan, di m sa w regle menm. Ou konnen m pa regle anyen. Sa menm mwen, tankou se yon zanj wi. Hey, tèt chaje. Mèsi. Tèt chaje, tèt chaje. Kote w ap rive la menm? Bon, pi wo a m ap rive la bò yon patnè m gen bezwen. Epi m di m ap rive bò lakay mwen. Mezanmi, tèt chaje. Jan m wè w la, fò ti vire mwen, fò ti vire mwen. Adje! Hey! Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Non, gen bagay, gen bagay. Pwoblèm ou ka esplike m paske nou alèz ki pwoblèm ou konsa la? N ap gentan pale sou sa. Ok. Sèlman cheri, m prale sèlman m rete kwè pa bliye m paske pa bliye ke m renmen w anpil ou se moun ki fè kè m bat fò, ou wè sa m di w la? M pa renmen lè w ap di m sa yo, m pa renmen lè w ap di m sa yo. Non cheri, verite pa kache si m santi m konsa fòk mwen di w li, ou wè sa m di w la fòk mwen di w li. Paske si pito demen si Dye vle ou gen pou wè w ak mari w la relasyon epi pandansetan m pa t janm di w sa, ou vin arive fè yon lòt. Si m di w sa, m rete kwè m sou liy nan. Nenpòt lè ou ta relasyon ak mari w. Antouka, m pa rete non, n ap gentan pale sou sa. Ebyen ok ma chérie, pa gen pwoblèm. Ya, ala bonte. Bye bye ti chérie. Piske jodi a se yon jou ke m chwazi pou m kapab fè yon ti deplase, men nou pa gentan, paske isi se vrèman gentan nou pral kouche la. Nou just pa chwazi pou nou sòti lwen, men nou just chwazi pou nou kapab fè yon ti chita la, pou nou kapab fè ti pale. Konprann? Donk, se chita. Toujou di ke. Sa byen? M pa gen anyen. Ok. Ok, bon, di m non, paske talè m pa bò kote w la, la, sa vrèman fè m tris, paske m wè w yon ti fason, m wè w sans femi, di m non. Esplike m cheri. Kisa w kwè, paske w di. Pwoblèm, paske. Di m non, di m non. M gen yon ijan Ayiti. Ok. Yo rele m, yo di m konsa, pou m voye 50 mil goud ale. 50 mil goud? Men w konnen m pa gen kòb. M pa t vle mande w li non, men m oblije paske m pa t genyen. Ah cheri, pa fè sa, pa fè sa. Ou konnen ke m la pou ou. E ke w konnen m renmen w. E w konnen sa pa chè pou m kapab ba w l, dakò? Wi, m konn sa, men se yon ti jan wont mande w li. Non, non, pa wont, pa wont. Paske mwen se pou ou. E trè byento, m kwè ke m ap pou ou nèt. Ou konprann? M kwè sa. Paske m tèlman renmen w cheri. Depi m vin kwaze ansanm avè w la, chak jou ke. Depi lè m santi m ansanm avè w, mwen byen santi ke m ap viv anpil cheri. M santi m ap viv anpil. Bon lè m pa bò kote w. M konnen. Mèsi bebe. Kòman w ap viv nan kay la la nan moman an la paske depi lòt jou ke nou pa wè. Byen cheri, m byen ou konnen m ap viv ansanm avèk kouzen m nan, mwen e ma kouzen m nan nou alèz nan kay la. Pa ban m manti non cheri, mwen vle poze w yon ti kesyon tou. Chanm kay ou a, kay ou a, konbyen chanm, konbyen bitasyon li genyen? Paske lòt jou lè nou antre a, lè nou pral antre anndan an, mwen just wè kouzen an se nan chanm kote ke nou demen ye a e la ke l ap soti. Non cheri, li gen de chanm. Ou konnen, e lajounen m te ye, kouzen m nan renmen kouche sou kabann mwen an, bagay sa yo. Lè lajounen, mwen poutèt sa ou t wè l la. Men li nan chanm pa l. Ok, ok. Men bèl, tande tou. Ou konnen sa toujou konn gen anpil konsa ki konn pase. Paske m pa ta vle se yon bagay konsa pou ta fè ki ta vin arive. Paske gen anpil moun ki konn pase konsa. Ou konn yo toujou konn di moun nan e koze epi toutan se pa vre. Epi jès piske m wè kay la, m wè kote l ap demere a, e nan chanm pa w la l ap demere. M pa ta vle pou arete, pou rete kè m, paske ti kè m piti, e m renmen w anpil bebe. Non, e kouzen m li ye, li pa anyen pou mwen. Se kouzen m li ye. Ou konnen nou te alèz, nou leve ansanm depi nou piti, se sa k fè nou alèz konsa. Men li pa gen yon bagay okontrè ladan l. Se vre? Ebyen, m fè w konfyans bebe. Mwen menm tou m fè w konfyans. Se vre? Paske m pa ta swete pou w ta brize kè m yon fason konsa. M p ap brize kò w, m pwomèt ou. Se vre? M renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w. Tout ok, ok, tout sa nan moman la. Ki fè mwen mete ti souri sou kè m anpil. Ok. Depi w la fò m ri. Se vre? Ou renmen sa vre? M renmen sa. Ah, men gade yon bèl ti kote la, malgre nou pa nan yon gran pal kòb, sa w panse, ti jwèt la, sa yo. Ka se pa sou kè m nan ankò, paske depi w ansanm avè m nan la, kè m nan, m te ka di w vrèman pa twò enpòtan pou mwen paske w la. M te ka vrèman, sa vle di m vrèman, m te ka di w koupe paske w ansanm avè m. Pi bèl plezi m mwen m te ka ansanm avè w la, se wè w bò kote m, malgre w bò kote m men. Pou nou t ap fè ti jwe, pale, bagay sa yo, bay ti blag. Li t ap bon. N ap kontinye. M prèske pa vle krèm nan ankò non, paske m pa vle manje krèm nan ankò. M ta swete ke nou ta fè ti jwe, yon ti plezi. Ti jwèt la t ap bon vre. Nou manke sa. Paske nou pa gen chans lakay la. E poutèt sa m tou pa tou depoze kòm nan, paske m ap mande krèm nan. Ok, di m, kisa ke w ap pwomèt mwen pandan ke m pral fè yon ti fè? W ap kouri. Si m kenbe w, m ap pran yon kalòt. Oh, kalòt cheri. E mwen si m kenbe w? Eh, si m kenbe w? E si w pa kenbe m? Si m pa kenbe w, sa w ap fè? M ap fè w yon bizou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, nou pa bay grenn non, n ap annik kouri la konsa. Men kisa m ap ba w, si w kenbe m, si w pran l, w ap kouri, m ap kouri devan. Si w pa pran l tou, w ap kouri devan. Ok, cheri. Y ap di a non. Ah, gade, gade, ou pran l, ou pran l. Ok, m pral wè si w ka kenbe m. Ann ale, m pral wè si w ka kenbe m. Ann ale. E, ou pa ka kenbe m. E, gade, gade, ou pa ka mache, ou pa ka kouri. Gade, e, ou pa ka kenbe m. Gade, ou pa ka kenbe m, ou pa ka kenbe m. Gade. Deplase nan. Men, ban m di w, tande, paske son pakèt moman lè m santi m chita konsa, m vrèman ap viv yon vi ki vrèman alèz mwen menm. Ou konprann? Paske petèt sa tou, ou konnen m pa konnen ki jou w ap disponib. Sonje mwen di w mwen gen yon sipriz pou ou. E ke pa twò lontan, m gen pou m fè w yon sipriz. Ou te di m sa vre. Mwen dakò. Sonje nan jou yo k ap antre a la, m ap pase dèyè w, epi pou nou kapab ale, pou nou kapab fè w sipriz la. Paske m gen yon gran sipriz pou ou. M kwè w ap renmen l anpil. Ok cheri, m ap renmen l. E sa w panse bebe? Nou prale paske m wè lè a vrèman ap fè defo, m konnen demen maten tou. M konnen m soti demen maten, m al travay. Nou kapab fè ti sòti epi pou nou kapab ale, pou kapab ale. Paske demen maten m soti, m ka antre lakay la tou. Ebyen an nou soti. Nou dakò manmi. Dakò.